Ke Jezi ba ou yon epe pou konbat espri mari de nwi. Ke Jezi ba ou yon epe pou konbat demon nan bitasyon. Paske m ka konprann, les armes avec lesquelles que nous combattons ne sont pas charnelles, mais elles sont puissantes par la vertu de Dieu pour renverser les forteresses. E m deklare sa, tout moun ki te viktim de demon nan bitasyon, tout moun ki te viktim de demon mari de nwi, jodi a menm, mwen deklare yo inoperan nan vi w o non de Jezi. Demon sa yo pwisan, men Jezi tou pwisan. Sonje, te gon epòk, m dòmi. M twouve m nan simetyè. Epi menm moman, gon fanm blanch ki parèt sou mwen toutouni. Epi l di m pou m kouche avèk li. E m di l konsa ke sa l vle fè a, li p ap kapab fè l. Epi menm moman, li pap li kenbe m. Epi menm moman, m pap m rale yon epe, epi m foure l nan kòt li. E m deklare sa, ke Jezi ba ou yon epe pou konbat demon sa yo. Ke Jezi ba ou yon epe pou konbat tout vye fòs k ap kouche w nan dòmi. Mwen deklare sa, ke tout demon sa yo, yo inoperan nan vi w. O non de Jezi! Se moun ki beni, ki beni moun. M ap beni w pandan semèn sa. Tout moun lavi a kraze, dyab rasyal kraze vi yo, mwen deklare sou lavi w yon dimanch de restorasyon o non de Jezi. Mwen deklare o non de Jezi, tout moun yo te vann kay dyab, yo te mare vant yo pou yo pat gen timoun, mwen deklare o non de Jezi sou lavi w yon lundi de libération o non de Jezi. Tout moun yo te siye kontra sou tèt ou, nan fanmi w, ou pat menm konn sa, mwen deklare yon madi de kraze kontra sou lavi w o non de Jezi. Mwen deklare o non de Jezi, tout moun ki te malad depi byen lontan, ki pat janm ka geri, mwen deklare sou lavi w yon mèkredi de gerizon o non de Jezi. Tout moun ki pat janm gen lapè, lavi yo te twouble, mwen deklare sou lavi w yon jeudi de paix, shalom, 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 o non de Jezi. Tout moun yo t antere nan kalbas, nan boutèy, nan sèkèy, mwen deklare sou lavi w yon vendredi de délivrance au nom de Jésus. Tout sa dyab te vòlè pou ou, finans ou, sante w, maryaj ou, fiyansay ou, au nom de Jésus, mwen deklare sou lavi w yon samedi de réparation et de restitution au nom de Jésus. Si w kwè sa pa gen lòt non amèn 3 fwa.